Bondye beni nou, byeneme. Kòman nou ye? Nou di Senyè a mèsi pou amou li, pou gras li, pou konpasyon l anvè nou, pou sa l fè pou nou, pou sa l ap kontinye fè pou nou. Nou retounen bak ankò zanmi m yo avèk priyè midi a. Nou gen kèlke mwa nou pa t tande m nan priyè midi la, ok? Ebyen nou retounen bak. E nou pwofite salye chak moun k ap tande nou a la glwa de Dye. Ou menm ki fèk rive sou chanèl la, n ap mande w ede nou fè travay la silvouplè. Abòne, lè w gade yon videyo nou yo, ba nou yon like, kite yon kòmantè pou nou ok. Sa ap ede nou anpil. E nou salye trè fò nouvo abòne nou yo. Ke gras Bondye kouvri nou, gras Bondye kache nou. E nou di w yon mèsi trè espesyal, ok? Paske lakay Bondye se konsa travay la ye, youn ede lòt. Sa m ap fè a, si m pa jwenn èd ou, mwen p ap kapab rive pi devan. Se nou youn ki pou ede lòt pou nou kapab avanse. E tout ansyen abòne nou yo, nou di w gras Bondye kouvri w, gras Bondye kache w, epi rete lakay Bondye. Ou menm ki pako gen Jezi nan lavi w, chache mete l nan lavi w byeneme. Paske pa gen tan ankò, ok? Jezi a la pòt. Kòm nou gentan wè tit lan, ki se Ayiti bezwen priyè nou. Nou konnen trè byen kisa peyi nou ap andire. Nou mèt di se nan yon dènye tan nou ye. Bagay nou pa t ko janm wè nan televizyon, gen de bagay nou pa t menm wè nan revelasyon. Ebyen n ap viv yo je klè byeneme. Nou pral priye pou Ayiti. Alelouya glwa a Dye. Nou pral li Sòm 79 a la glwa de Dye. Tit lan di lapriyè pou mande delivrans pou peyi a. Bondye moun lòt nasyon yo anvayi pèp ou a. Yo antre nan kay ki apa pou ou a, yo derespekte li. Yo fè lavil Jerizalèm tounen yon pil wòch. Yo kite kadav moun k ap sèvi w yo pou zwazo nan syèl manje. Yo kite kadav moun k ap viv pou ou yo pou bèt nan bwa vin manje. Yo fè san pèp ou a koule tankou dlo larivyè, alelouya. San an koule tankou dlo nan tout lavil Jerizalèm, pa t gen pèsonn pou antere kadav yo, alelouya. Ou fè nasyon ki bò kote nou yo ap pase nou nan betiz, wi, yo tout ap lonje dwèt sou nou, y ap pase nou nan rizib. Senyè, jouk kilè w ap rete fache ak nou? Genlè se pou toutan? Èske w ap kite kòlè ou boule nou tankou dife? Mete ou an kòlè sou nasyon ki pa konnen ou yo, sou pèp ki p ap sèvi ou yo, paske, se yo menm ki fin touye pitit Jakòb yo, yo fin ravaje peyi kote yo rete a. Tanpri, pa pini nou pou peche zansèt nou yo te fè. Gen pitye pou nou. Prese vin ede nou, paske nou fin dekouraje nèt. O Bondye, ou menm ki delivre nou, fè konnen se ou ki gen pouvwa, vin pote nou sekou. Delivre nou, padone peche nou yo, pou moun ka fè lwanj ou. Poukisa moun lòt nasyon yo ap mande nou, Kote Bondye nou an? Fè yo wè devan je nou jan w ap pini moun ki te fè san sèvitè w yo koule. Koute jan prizonye yo ap plenn non. Avèk fòs ponyèt ou, delivre moun yo kondane amò yo non. Senyè, rann moun lòt nasyon yo sèt fwa laparèy pou tout joure yo joure ou yo. Lè sa a, nou menm, pèp ou a, mouton ki nan savann ou yo, nou p ap janm sispann di ou mèsi, pitit an pitit n a fè lwanj ou. Alelouya, glwa a Dye. Mèsi Senyè pou amou w, pou gras ou, pou konpasyon w Jezi. Mèsi pou si bèl pawòl sa papa souple. Nou p ap janm sispann remèsye w Senyè. E nan pawòl ou di Senyè, pa gen anyen ki ekri nan Bib la ki p ap akonpli. Wi, tout gen pou akonpli. Ebyen, sa se tòkèt la, chay la dèyè, Senyè. Alelouya, glwa a Dye. Ou menm ki dispoze, mete w an pozisyon avèk nou. Kote nou pral chante, alelouya, glwa a Dye, 34 fransè. Oh, Senyè a di remèt kòz ou yo, traka w yo ba li. Tèt chaje nou yo. Li tou prè pou l tande nou, alelouya. Quand finira le combat de la foi, quand au rayon de la nouvelle aurore, mes yeux verront le Sauveur que j'adore. Ah, ce sera le triomphe pour moi. Quand finira le combat de la foi, quand au rayon de la nouvelle aurore, mes yeux verront le Sauveur que j'adore. Ah, ce sera le triomphe pour moi. Jour de victoire et de bonheur, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, dans ton palais, ô mon bien-aimé roi, tu daigneras m'accorder une place, être à tes pieds et contempler ta face. Je ne veux pas d'autre gloire pour moi. Jour de victoire et de bonheur, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, là je vais regrouper autour de toi ceux que j'aimais jamais autrefois sur la terre. Mets ton sourire, ô prince de lumière, sera le ciel pour comme pour toi. Jour de victoire et de bonheur, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, jour de victoire et de bonheur, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, jour de victoire et de bonheur, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, jour de victoire et de bonheur, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, alléluia. Jour de victoire et de bonheur, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, jour de victoire pou Ayiti, Mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, jour de victoire pour Haïti, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, amen. Jour de victoire pour Haïti, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, oh oui, jour de victoire pour Haïti, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur, jour de victoire pour Haïti, mes yeux verront mon Rédempteur. Loin du péché, de la mort, de l'erreur. Ô jour de victoire et de bonheur. Alléluia, merci Seigneur. Oh Jésus, jour de victoire, alléluia. Nou si e sèten Jezi, nan sa peyi a ye a l gen pou l pote viktwa Jezi. Alelouya, glwa a Dye. Pou peyi a pa pote pou viktwa, sof si ou pa ta rele Bondye. Alelouya, glwa a Dye. Pou nou pa jwenn lapè nou Jezi, se si ou pa ta rele Bondye. Alelouya, glwa a Dye. Dye 3 fwa sen, papa nou ki nan syèl la. Nou beni non Senyè, nou egzalte non Jezi. Nou ba w glwa, lonè ou menm sèl ou merite Senyè. Ou menm ki pa menm jan avèk tout lòt dye yo Senyè. Alelouya, glwa a Dye. Ou menm lè w pale letènite anvayi. Ou menm lè w di wi pa gen lòm ki ka di non Senyè. Ou menm ki chita nan twazyèm syèl la Jezi, ou di tè a se ti ban pou mete pye w Senyè. Nan lè sa nou koube nou byen ba nan prezans ou Senyè a midi sa papa souple. Alelouya glwa a Dye. Nou koube byen ba nan prezans ou Senyè. Nou konnen nou pa bon Senyè, nou pa dign devan je w Jezi pou ta tande kri nou yo Senyè. Nou konnen nou peche a chak segonn, a chak minit, a chak è, papa souple. Men n ap mande w va fè nou gras Senyè. Fè nou favè Bondye. Tande kri nou Jezi pou Ayiti Senyè. Tande kri nou papa souple pou peyi a Jezi. Wi ou konnen tout sa kap pase nan peyi a Jezi. Ou konnen de A jiska Z men nou menm nou pa konn anyen papa souple. Se sèlman tande nou tande Jezi. Men nou pa konn anyen. Men nap mande w Senyè. Alelouya. Nap mande w papa souple fè yon travay ekstraòdinè pou peyi a Jezi. Nap mande w kanpe Senyè. Kanpe pou inosan yo Jezi. Kanpe pou sak pa gen manman yo, kanpe pou sak pa gen papa yo Senyè. Di yon mo pou yo non Jezi. Pale pou yo Senyè. Entèsede pou yo nan moman sa Jezi. Alelouya. Gen anpil moun Jezi nan lè sa Senyè k avèk gwo doulè, k avèk gwo soufrans papa souple. Yo san konsolasyon Senyè. Nap mande w nan lè sa Jezi. Touche yo non papa souple. Touche yo Senyè. Fè yo gras nan lè sa Senyè. Oh papa, nou konnen Senyè, Alelouya. Ou pa janm kòmanse pou pa fini, Jezi. Men lè nou menm lòm nou kòmanse, nou pa fini, Jezi. Men ou menm lè w kòmanse, ou toujou fini, papa, souple. O, n ap mande w, Jezi. O, n ap mande w, papa, souple, a lè sa, Jezi. Di yon mo, Senyè. Se ou menm ki konnen sa w ap fè avèk peyi a. Men nou menm nou pa konn anyen, Senyè. Ou konnen kisa w ap fè avèk li, Jezi. Ou wè tout moun ki rann inosan yo ap soufri. Gen moun ki kache anndan lakay yo k pa ka sot deyò, Jezi. Alelouya, gen moun ki prizonye, Jezi. Jiska mentnan gen moun ki dan lesklavaj toujou nan peyi a, Senyè. Men jiskilè sa ap fini Bondye? Jiskilè papa souple peyi a prale yon souf? Jiskilè san ap sispann koule Jezi? Jiskilè inosan yo ap peye pou koupab? Jiskilè sa ap sispann? Alelouya! Nou pa konnen men se ou menm sèl ki konnen Jezi. Pami tout peyi, Senyè, se peyi pa nou an k soufri plis. Pami tout nasyon, Jezi, se nasyon ayisyen an ki soufri plis, papa, souple. Nan tout peyi nou pase, Senyè, o, n ap pran imilyasyon, Bondye. Nan tout peyi nou pase, Senyè, nou redi plis pase tout nasyon, Bondye. Akoz nou pa gen lakay. Alelouya! Jiskilè na gen yon lakay? Menm si nou nan yon lòt peyi, n ap pase mizè, n ap soufri. Nou pa ka retounen lakay nou. Nou pa ka retounen kote nou te sòti a. Alelouya, Jezi. Jiskilè w ap met yon fen nan sa, papa? Jiskilè Jezi? Oh Senyè, ou wè tout bagay wi Senyè. Ou konnen tout, ou wè tout Senyè. Alelouya. Oh Jezi. Oh Senyè. Nou konnen ou gen sèvitè, ou gen sèvant ou Jezi ki nan peyi a Bondye. Ou pap kite anyen mal rive yo papa souple. Menm si yap antre nan legliz fè sa yo vle Jezi. Menm si yap rantre tout kote ke yo pa dwe rantre Senyè. Men nou konnen gen legliz yo pap ka rantre. Gen legliz menm devan pòt la yo pap ka pile. Paske gen moun kap sèvi w tout bon. Gen moun ki pran desizyon pou mache avè w nan bon tan kou move tan Jezi. Malgre tanpèt loraj. Yo pap gen anyen. Malgre katouch ap tire a chak segond nan peyi a. Malgre manifestasyon ap fèt a chak segond. Yo te mèt nan lari a, y ap moute desann. Nou konnen Senyè, w ap pwoteje yo, w ap kouvri yo anba manto de gras ou Senyè. Sa k pou mouri, y ap mouri. Men nou konnen advèsè a p ap ka fè yo anyen. Gen moun Senyè, pou bandi ta tire yo, sof si yo ta tire yo avan. E yo p ap janm ka tire yo avan Senyè. Se si yo ta tire w pou yo ta jwenn moun sa yo. Se yon kesyon n ap poze tèt nou chak jou. Jiskilè Ayiti ap pran yon souf? Jiskilè ap gen yon chanjman? Jiskilè ap gen yon Ayiti nouvèl? Alelouya! Tout peyi te pran endepandans. Se vre. Tout peyi pran endepandans, yo viv avèk yon lapè. Yo viv avèk trankilite, men nou menm non. Endepandans pa nou an, Senyè, se seremoni nou te fè, se san k te vèse, ebyen men konsekans lan jodi a. Lè peyi a t ap pran endepandans, yo pa t enkli w ladan l. Non w pa t site ladan l, yo pa t ba w premye plas. Jounen jodi a, alelouya, zansèt sa yo ki te pran endepandans avèk san kochon an, avèk gwo seremoni sou Bwa Kayiman, alelouya, yo gentan desede. Sa n ap sipòte kounye a zansèt nou yo pa wè l. Zansèt nou yo pa konn anyen. Kounye a se inosan k ap peye pou koupab Jezi. Men nan pawòl ou di Senyè, moun ki manje rezen an se dan l ki dwe si. Nou pa dakò Senyè. Se zansèt nou yo ki te fè sakrifis yo. Se zansèt nou yo ki te vèse san kochon an. Se pa nou menm kounye a k pou ap peye rekonpans lan. N ap mande w Senyè, defèt kontra sa a pou nou papa souple. Toutotan kontra sa a pa defèt Jezi, nou p ap jwenn yon souf nan peyi a Senyè. Nou konnen pa gen kontra w pa defèt Senyè. Nou konnen pa gen konminezon w pa kraze, pa gen defi w pa leve papa souple. Yon sèl bagay n ap mande w a midi sa Senyè. Defèt kontra sa Jezi. Vèvè sa yo ki te trase a Senyè, defèt yo pou nou Jezi. Kontra sa k te siyen an Senyè, bife l pou nou papa souple. Nou konnen w gen pouvwa. Nou konnen w gen fòs, nou konnen w gen otorite Senyè. Kèlkeswa kote kontra sa ye Senyè. N ap mande w mete dife sou li kounya la menm Jezi. Kèlkeswa yo te sere l anba tè, kèlkeswa yo te sere l nan monn envizib Senyè. Nou konnen pa gen anyen k ka kache pou ou Jezi. A midi sa Senyè. Defèt kontra sa pou nou. Twòp san koule Senyè. Twòp inosan peye pou koupab. Twòp move nouvèl nan zòrèy nou papa. Oh Jezi. Èske se wè w pa wè peyi a? Èske se wè w pa wè sa n ap andire Jezi? Wi ou wè tout Senyè. Alelouya. Ou wè tout e ou konnen tout. Men nou sur e sèten Senyè. Alelouya glwa a Dye. Se lè a ki pako rive pou peyi a jwenn liberasyon l. Se lè a ki pako rive Jezi. Sa gen pou l fèt la pou l fèt. Oh menm jan Senyè ou te pale avèk Noye. Alelouya glwa a Dye. Pou l te anonse pawòl ou. Gen anpil moun ki pat kwè nan li, gen anpil moun ki te di se soul soul pat gen ofis pou l fè. Tout mesaj ou te voye bay pèp la yo pat chanje. Tout avètisman ou te voye Jezi, yo pat tande. Men kou lè a te rive, alelouya, ou te pale avèk Noye, ou te fè l konstwi yon batiman, alelouya, glwa a Dye. Fanmi sa a te arive sove Jezi. N ap mande w Senyè, menm sa w te fè pou lavil Sodòm ak Gomò, Senyè, n ap mande w va fè sa pou Ayiti tou. Wi, nou si e sèten ke w ap fè sa pou Ayiti. Wi, nou gen konfyans nan ou, Senyè. Sa k fè lasoud zòrèy yo ap pase mal. Sa k ap fè krim yo y ap pase mal. Men gen yon fanmi kanmenm w ap sove nan peyi Dayiti. Alelouya. Ebyen fanmi sa w ap sove a, Se li menm ki pral tounen yon istwa pou Ayiti. Menm jan Noye tounen yon istwa pou lavil Sodòm. N ap mande w alè midi sa, Senyè. A midi sa, Papa, souple. Alelouya. Gen kontwòl prezidan an. Gen kontwòl an tèt yo non, Senyè. Manifestasyon chak jou, Papa, souple. Y ap di se prezidan k pa bon. Se premye minis ki pa bon, se an tèt yo k pa bon. Men nan ka sa Jezi, prezidan pa ka fè anyen, premye minis pa ka fè anyen Senyè. Se sèl ou menm ki ka di yon mo. Se sèl ou menm ki pou retire rad dèy sa. Se sèl ou menm ki ka chire rad dèy sa Senyè. Se sèl ou menm ki ka kraze sèkèy sa. Apre ou pa gen lòt e pap janm gen yon lòt moun menm jan avè w ki ka pote solisyon pou peyi a Jezi. Peyi a rive yon moman Senyè. Jèn yo pa gen okenn valè. Fanm ansent yo pa gen plas yo nan sosyete a. Paran ap redi avèk timoun yo pou yo vin yon bagay demen si Dye ve. Men peyi a pa ofri yo anyen. Yon sèl bagay peyi a ofri yo se lanmò alelouya. Se lanmò sèlman peyi a ofri yo Jezi. Se detwi lavi yo sèlman peyi a ofri yo. Gen manman gen pitit la l pito mache pye atè pou l fè elvasyon timoun nan pou l mete l lekòl Jezi. Li pito pase grangou pou l bay pitit li edikasyon. Ebyen lè pitit la rive yon moman, sa l rekonpanse se lanmò. Jis ki kote sa ap rive Jezi? Yon peyi Senyè, li pa konn wadèvè, li pa konn esepsyon wadèvè. Se pa vini w ki pou sove w nan peyi a. Dyaspora yo nan peyi etranje, yo pa ka al pase vakans nan peyi yo. Jis ki kote sa ap rive Jezi? Nou pa konn ki kote sa ap rive. E nou pa konn kilè sa ap fini, men ou menm ou konn kilè sa gen pou fini. Wi sa gen pou fini. Nou si ke sa gen pou fini yon jou. A midi sa Senyè nap mande w alelouya glwa a Dye. Rantre nan prizon yo Jezi. Alelouya glwa a Dye. Menm jan Sòm 79 di, alelouya, vèsè 11, Koute jan prizonye yo ap plenn. Prizonye ap soufri anpil, Jezi. Genyen ki kondane a mò. O, papa, souple. Al delivre yo non, Senyè. Genyen se gade yo gade yo wè yo nan prizon. Gen se anndan lakay yo yo tande pòt frape yo vin pran yo mete nan prizon wi senyè. San yo pa konn pou kisa yo la, san yo pa konn kisa yo fè senyè, e yo nan prizon yo pa konnen ak ki moun yo pral jije. Yo pa konn ki zak yo te fè ki fè yo nan prizon. A midi sa senyè, nap mande w Bondye, alelouya. Menm sa w te fè pou Jan Batis la senyè, fè l pou yo non papa souple. Nou konnen pa gen pòt ki ka fèmen devan w Jezi. Pa gen montay ki ka kanpe devan w Senyè. Jan Batis te nan prizon. Li te plen gadavou, alelouya. Li te plen sekirite. Yo te rive yon moman, yo konnen Jan Batis nan prizon. E poutan lè yo gade, yo pa wè si Jan Batis monte, si l desann. Nou konnen menm Bondye ki te la yè a, se li menm li menm ki la jodi a. Wi ou pa chanje, se nou menm lòm ki chanje. Mirak ou te konn fè nan tan lontan jiska nojou toujou ap fè yo. Sa k fè anpil nan nou pa vle yo se paske nou pa gen lafwa. Se paske nou manke konfyans nan ou Senyè. Wi ou toujou ka fè yo. Touche yo Senyè. Rantre penitansye Senyè. Alelouya. Gen ki nan prizon an len ap touye lòt Bondye y ap goumen maten midi swa Senyè. Oh y ap pase yon move moman. Gen ki nan prizon alelouya yo pa gen okenn fanmi ki pou pote manje ba yo. Gen Jezi ki nan prizon papa souple. Yo bezwen yon bout savon pou yo benyen yo pa ka jwenn Senyè. Yo pa gen yon sepi pou yo sepidja papa souple. Oh n ap mande w nan lè sa Senyè. Voye kòbo a nan mezon yo non papa souple. Voye kòbo a pou yo non Senyè al delivre yo Jezi. Entèsede pou yo non papa souple. Nou pa konn non yo Senyè men ou menm ou konn non yo Jezi. Nou pa konn adrès yo Senyè men ou menm ou konn adrès yo papa souple. N ap mande w rale dosye yo a kounya la menm Jezi. Rale dosye yo a papa souple. Fè yo rele yo nan jijman non Jezi. Fè yo rele yo nan jijman Senyè. Nou deklare liberasyon pou tout prizonye yo Jezi. Liberasyon pou yo Senyè. Oh papa, a midi sa Senyè. Men tout lopital antyèman nou remèt nan men w Jezi. Ou wè ki valè maladi k ap soufri ladan yo. Gen lopital ki an grèv paske machin pa ka monte, machin pa ka desann. Gen moun ki kouche lopital yo Jezi, yo pa ka vire kò yo, yo ta vle leve men yo anlè yo pa kapab Senyè. Gen ladan yo Bondye, k avèk tout minòt nan pye yo, k avèk tout minòt nan men yo papa souple, kote yo kouche a yo minote yo Jezi. Gen ladan yo menm Senyè, katavè kale sou yo kote yo kouche a. Paske pa gen moun ki pou vin ede yo lopital la Jezi, gen ladan yo Senyè, se katouch yo pran Bondye, pa gen doktè ki pou ba yo swen Senyè. Menm jan nou te tande yon sèvitè ki t ap temwanye, alelouya, kote l te pran katouch. Li pa t gen fanmi ki te pase bò kote l. Kote l kouche a pran vè, vè kale sou li. Li pa t gen pèsòn non Jezi. Men kote l te kouche a, li te repanti, Senyè. Li te mande w gras, men w te tande l, Jezi. Ou te ekri non l nan kaye de vi w la, papa, souple. Epi w te voye sèvant ou al pran swen l kote l te kouche a, Jezi. Ebyen kounya men l ap travay pou ou, Senyè. Gen anpil nan yo k kouche sou kabann lopital, Senyè. Alelouya. Non yo ekri nan kaye de vi a, Jezi. Gen anpil nan yo, Senyè. Plas yo anndan legliz wi papa. Gen anpil nan yo. Plas la vid se yo menm plas la ap tann anndan legliz la Senyè. Oh nap mande w Bondye gerizon pou tout moun kap soufri sou kabann lopital Senyè. Gen a midi sa Senyè ki pral sou tab operasyon Senyè. Nap mande w kounya la menm papa souple. Oh ou menm ki pa bezwen dokiman pou fè operasyon Senyè. Alelouya nap mande w opere yo papa souple. Fè yon operasyon divin pou yo Senyè. Lè yo sòti lopital la yo va temwanye grandè Bondye. Yo va konnen se ou menm ki Bondye. Ale touche yo Jezi. Fanm ansent yo Senyè. Gen ladan yo, Bondye, se nan gwosès advèsè a itilize yo, papa, souple, pou l fini avèk lavi yo, Bondye. N ap mande w gen kontwòl yo, Senyè. Gen kontwòl akouchman yo, Bondye. Gen ladan yo k ap akouche nòmal, men ènmi an mete, oh, nan je doktè yo, se pou yo mete kouto sou yo. N ap mande w va bay doktè yo entèlijans, Senyè. Bay doktè yo bon konprann, Papa, souple. Ba yo pasyans avèk maladi yo, Jezi. Gen anpil maladi k mouri, Senyè, se akoz de doktè yo, Jezi. Paske advèsè a itilize doktè yo pou kite moun sa yo mouri, pou rann lavi yo pèdi, Senyè. Nou konnen apre ou menm se doktè yo Jezi. Se ou menm ki ba yo pou, se ou ki pou ba yo bon konprann. Ba yo entèlijans Senyè. Kanpe pou pitit ou yo Jezi. E ti bebe sa yo gen pou fèt Senyè. Nou deklare dan le non de Jezi, kèlkeswa plan advèsè a te trase sou lavi yo depi nan vant, ke yo san zefè o non de Jezi. Nou deklare o non de Jezi ke tout fanm ansent resevwa kouch nòmal a midi sa o non de Jezi. Wi nou si e sèten genyen nan lè sa Senyè ki sou tab operasyon Senyè, genyen nan lè sa Bondye k avèk gwo doulè. Nou deklare o non de Jezi delivrans pou yo o non de Jezi. Nou deklare kouch nòmal pou yo o non de Jezi. Ke resevwa viktwa o non de Jezi. Wi se pou yo sòti venkè nan akouchman yo o non de Jezi. Touche yo Senyè. Sa ki pral opere Jezi. Gen se nan pye yo pral opere. Gen se yon pye yo ki pral koupe. Gen se yon ponyèt yo ki pral koupe Senyè. Gen se nan je yo pral opere papa souple. Men nap mande w Senyè. Gen kontwòl yo non Jezi. Gen kontwòl tout sa kap fèt anndan lopital yo Jezi. Wi nou konnen lopital yo gen alyans avèk advèsè a deyò a. Wi nou konnen gen anpil lopital, alelouya, se sou kontra ènmi an ke yo ye. Men sak pou pase ap pase. Paske se pa sou tout moun advèsè a gen pouvwa. Nou konnen moun pa w yo Senyè, se tout yon afè ekstraòdinè. Nou konnen moun pa w yo pap bay advèsè a pouvwa sou yo Jezi. N ap mande w nan lè sa papa souple. Entèsede pou nou Jezi, aji pou nou Senyè. Rantre kote n pa ka rantre nan lè sa Jezi, a midi sa Senyè, kanpe pou nou devan advèsè a Senyè. Pran defans nou devan advèsè a non papa souple. Ban nou viktwa sou advèsè a nan dòmi kou nan je klè Jezi. Sila yo ki pako fè lapè avèk ou Jezi. Sila yo k ap fè redikil deyò a Senyè. Yo menm ki tande pawòl la, ki fè kòmsi yo pa tande Bondye. N ap mande w fè yo gras nan lè sa Senyè. Gen pitye pou yo Bondye. Si nou pa youn ladan yo son gras ke w fè nou Senyè. Si nou ka pale pawòl ou jodi a Senyè son gras, son favè ke w fè nou Jezi. Nou se pa bon nou bon pase yo Senyè. Menm jan w te rantre pran nou kote nou te ye a Senyè. Nou konnen se konsa w va rantre pran yo Jezi. Kote yo ye a Senyè. E nou konnen papa souple. Depi w rele nou, rele nou nèt. Depi se ou k rele nou, nou pa gen dwa retounen deyò ankò. Malgre advèsè a ta renmen pou nou retounen deyò ankò, men w pap janm kite nou tounen ankò. Anpil moun ki te lakay ou Senyè ki retounen deyò a. Dèfwa se lè yo k pa t ko rive, dèfwa se paske w pa t ko rele yo. Yo te chwazi a pwòp volonte pa yo pou yo rantre nan lach la. Wi nou konnen lè se ou menm ki rele nou, kèlkeswa sa nou jwenn sou wout la, n ap andire l kanmenm. Paske fòs ou nan nou menm, menm lè nou ta vle febli, men ou toujou prè, alelouya, pou rekonfòte nou. Ou toujou prè pou mete fòs ou nan feblès nou, Jezi. N ap mande w a lè sa, Papa, souple. Fè yon netwayaj, fè yon triyay pou peyi a, Senyè. Di yon mo pou peyi a, Jezi. Nou pa dakò pou advèsè ap chante antèman pèp ou a konsa. Non, nou pa dakò. E nou p ap mande mal pou bandi sa yo k ap fè tout kalte zak malonèt nan peyi a, Senyè. Yon sèl bagay n ap mande w. Alelouya. Chanje lavi yo pou yo temwanye tout zak malonèt ke yo te konn fè, Jezi. Chanje lavi yo. Pou yo kapab vin yon lòt moun. Fè yo denonse tout zak ke yo te konn fè, Senyè. Nou di w mèsi, Papa, souple.